vrai dire, lanmou se yon ansanm de santiman d'affection et de démonstration ke nou souvan retwouve ki devlope lakay moun ki gen kapasite jis pou pèmèt yo resanti li. Et ceci, nou kapab di ke le vrai amour et le principal amour, il vient de Dieu. Vrè lanmou an, sa ki rele lanmou an, li pa viv, nou pa viv li sèlman antre madanm e mari. Yo pale de lanmou fratènèl, plizyè tip de lanmou ki egziste. So, men le fait, se souvan, se pa les dires ki pèmèt yon moun kapab resanti sa ki rele lanmou. Lanmou se sa ki travèse nou an. Se sa ke nou viv ansanm, ansanm lan. C'est le vit d'ensemble, le jeu d'ensemble. Se respè ke m gen pou ou nan yon relasyon, respè ke w gen pou mwen nan yon relasyon. Se sa ke m kapab resanti lan, m ap toujou mete m an mezi pou m fè ke m konjwen m lan, moun ke ki ap konvive ansanm avè m lan, nan pozisyon pou ke li menm li resanti sa ke mwen menm mwen resanti pou li an.